Zanmi entènot, kijan ou ye? Nou egzakteman jan w ap gade a la a, devan anbasad Nikaragwa. La a se nan plas pakin nan. Ebyen, talè la a nou pral rantre pou nou al chache bon jan enfòmasyon pou ou. Enfòmasyon tankou, si Ayisyen ka al Nikaragwa san viza. Ayiti Nikaragwa, rèd rèd, m te pale nou. Rèd rèd. Si l ap achte viza, ki kote l ap achte l? Èske se nan anbasad la pou l vini? Oubyen èske se lè l rive anndan èpòt la l ap peye l? Kidonk, rete branche videyo sa a, n ap vin avèk tout enfòmasyon pou ou sou dosye Nikaragwa k ap fè pale anpil sè dènye tan, kit Ayiti oubyen kit Chili. Paske dènyeman la, anpil moun, anpil moun, gen sa k di viza a se 20 dola, gen sa k di viza a se 150 dola, gen sa k di viza a se 200 dola, genyen k di se nan anbasad la pou vin pran l, genyen k di se nan èpòt la w ap achte l, genyen k di se nan ajans yo menm ki pou fè tramite an liy pou jwenn li. Ebyen, JC Photo te deside chache lokal anbasad Nikaragwa pou nou te kapab pase nan lokal la pou nou te chache bon jan enfòmasyon pou ou. Donk, se nou menm ki pral ba ou bon jan enfòmasyon. Rete gade videyo sa epi w ap jwenn tout enfòmasyon ke w bezwen, kijan ou kapab fè pou w ale Nikaragwa, si w ap bezwen viza ou non. Rete branche. Ayiti Nikaragwa, rèd rèd, m te pale nou. Rèd rèd. Nou pral rantre nan lokal la pou n kapab al mande enfòmasyon. Men jan nou konnen an, lè ou rive, premye moun ke ou pral jwenn, premye moun ke ou pral jwenn se konsèje a. Ebyen, nou pral rive nan lokal la pou n kapab mande enfòmasyon. Bon, kisa enfòmasyon yo ye? Kisa m jwenn? Premye enfòmasyon ke m jwenn, se ke wi, se konfime yon Ayisyen ap bezwen viza pou li ale nan peyi Nikaragwa. Men kounye a, viza sa a, ki kote l ap jwenn li? Daprè enfòmasyon ke nou jwenn anndan an menm, yo fè nou konnen ke se lè konpatriyòt ayisyen an rive nan èpòt kapital peyi Nikaragwa a, ki rele Managua, se la menm l ap achte viza sa a. E viza sa li p ap ka achte l konsa non. Se ajan imigrasyon ki fin tande l lè l fin desann avyon an, se li menm k ap deside si wi l ap rantre nan peyi a ou si non si l p ap rantre nan peyi a. Mentenan, lè ajan imigrasyon sa fin deside ke wi moun sa ap rantre, ebyen se la li pral ba li aksè pou li achte viza sa. Pri viza yo se konbyen kòb ke yo ye? Gen yon premye viza touris ki se 30 dola ameriken e ki valab pou 30 jou. E gen yon dezyèm viza touris ki se 170 dola, men ki valid pou 90 jou. Lòt bagay ankò, yo mande fòk moun nan gen yon rezèvasyon otèl ki valid. Kisa sa vle di yon rezèvasyon otèl ki valid? Se lòske moun nan fè rezèvasyon otèl la, epi lè yo monte sou sit otèl la, yo wè vrèman ke moun sa a te fè yon demand, yon rezèvasyon. Sa pa vle di ke li peye non, sa vle di ke moun nan monte sou sit otèl la, li di ke m ap vini nan otèl sa a, m ap vin pase yon semèn, m ap vin pase 2 semèn. Men nou tout la, nou konnen ke Ayisyen yo, yo pa vini vrèman pou yo rete. Se pase y ap pase, y ap jis pran yon ti poz, aprè pou yo kapab kontinye wout la. Anpil moun ap di m poukisa fè yo deside bay viza 170 dola a, yo pa bay viza 30 dola a. Mezanmi, Nikaragwa, m ap fè nou konnen ke li nan pwogram Biden nan ansanm avèk Ayiti, Venezyela epi Kiba. Donk, Nikaragwa se pa yon gwo peyi. Ebyen, piske yo wè anpil Ayisyen ap pase lakay yo, oubyen anpil Ayisyen ap evite raje Daryen an, ebyen, yo jis fè sa pou yo kapab fè yon ti kòb. E nou konnen, nan peyi ki bezwen devlope, touris se youn nan bagay ki devlope yon peyi anpil. Depi yon peyi, anpil moun ap vin fè touris ladan, ebyen, anpil kòb ap rantre nan peyi sa. Kidonk, mete nan ka pou wè si yon avyon debake avèk 150 moun. Epi 150 moun sa a achte. yon viza pou 170 dola ameriken. Donk, w a fè miltiplikasyon an pou wè. Ebyen, jan m di nou an, pou nou kapab konkli, enfòmasyon se ke Ayisyen ap bezwen viza pou yo ale Panama. Men viza a se nan èpòt la ke y ap achte l. Se lè ajan imigrasyon an fin tande konpatriyòt ayisyen an, se lè sa a l ap di si wi Ayisyen an ka rantre nan peyi a, e depi l di wi Ayisyen an ka rantre, se lè sa a li pral gen dwa pou li achte viza sa a ki koute 30 dola pou 30 jou e 170 dola pou 90 jou. E lòt bagay ankò, yo egzije fòk moun nan gen yon rezèvasyon otèl ki valid. Kidonk, si w te renmen videyo a, pataje l nan tout gwoup avèk tout kontak ou, konsa yon lòt konpatriyòt ap kapab jwenn tout enfòmasyon ke ou sot tande la yo. Mèsi, se te sèvitè pa w, JC Photo.